pa mennen fanm ou yo bò kot pitit mwen, tande. Gade Julie, pale bagay ki fè sans, tande. Si yo t ap chwazi moun ki gen pi bon sans ant mwen menm avè w, ou deja konn ki moun yo t ap chwazi. Non, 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 non. Ou fini? Shut up! Ou enève m, man. M pa konn kisa m te wè nan ou. Franchman, m te avèg. Mommy and Daddy, please stop arguing. Every time you guys see each other, it's like fire. Daddy, please let's go. Ou tande? Let's go, honey. Avan m ale, pou m onèt avè w, sèl bagay, sèl bagay m pa regrèt nan relasyon sa, se bèl pitit fi sa w fè m kado. M ap toujou di Bondye mèsi. E ou menm tou, paske se ou ki te pote l. Oh yeah? E sa w panse? Enben w t ap ri m. Kisa w di an Julie? Jan w tande an, kreyòl pale, kreyòl konprann. Sa w vle fè m konprann la a? Ou konn sa k pase? Mwen refize asepte l. Paske m konnen Juliana se pitit mwen li ye. Enben al kwè sa non Keke. Julie, fèmen bouch ou tande! Avan w di yon bagay, ou pa regrèt tande! M ale. Bye Juliana. Yo yo. Yo. Ou konnen se premye fwa nan lavi m mwen resi gen dout. Kòman dout la? Sa w ap pale la a? Julie di m yon bagay aprè midi a. Manzè fè m ap panse yon lòt fason de pitit mwen an wi baz. Yow Keke! Sispann ranse tande. Pou jan Juliana sanble avè w sa a. Monchè pa okipe Julie tande. Ou konnen depi lontan Julie toujou ap di bagay pou fè w fache. Monchè, manzè di li t ap ri m lè m ap pale l kòman m pa regrèt li fè m kado yon bèl pitit fi. Pou m di w, jan l ap pale an. Genlè Juliana pa pitit mwen non baz. Baz, pou m ta fè 18 ans ap peye yon child support epi chay pa pou mwen? Bagay sa pa dous non. Sak pi rèd lan, se sèlman 6 ans wi Juliana gen. Sa vle di, m rete 12 ans ankò pou m ap moute yon mòn pa do. Ebyen nan ka sa, se yon tès DNA pou fè, se sèl fason w ap konn verite a. Monchè, Sa w di a li enpòtan wi. Men pou jan m renmen pitit mwen, si ke tès DNA sa ta soti negatif, baz, m ap tou mouri. Monchè, gen yon ti pwovèb ki di sa w pa konnen pa deranje w. Depi w konnen tès la pral ba w pwoblèm, si se te mwen ou menm, mwen t ap ret nan fènwa m tande. Antouka, mèsi pou konsèy lan. N a pale yon lòt lè. Pa gen pwoblèm. N a pale pita, zanmi pa m. Ok. Bye. Juliana baby, I love you so much honey. Love you too, Daddy. You know, I want to apologize for what happened earlier. You see, your mom and I loves you so much. It's just we have our differences sometimes, and it takes the best out of us. Again, I'm sorry for the argument that happened between me and your mom. It's okay, Daddy. I understand. I just wish you and Mommy were living together and loved each other. Honey, I love your mom. And I will always love her. In fact, she gave me the most beautiful gift that God ever provided to a man, which was you. And I will always, always be grateful for that. Thank you, Daddy. I am glad that you are my dad. I love you. Oh, I love you more, my beautiful princess. Mia, m santi m bouke avèk jan de vi sa a. M renmen Keke anpil, M pa konn kisa m pral fè l pou m fè l bliye erè m te fè nan relasyon nou an. Julie, ou pa bezwen di m sa. M konnen, m konprann ou. Sa te ka rive tout moun. M panse si ke w mande l padon, ou pa janm konnen, li ka padone w. Erè sa tèlman fatal, m pa kwè Keke ap padone m. Antouka, eseye, ou pa janm konnen. Oh, m tande pòt la ap frape. Ok, m ap rele w pita, ok? Enben ok cheri, n a pale pita. Bye. Ok, bye bye cheri. Se kiyès sa a? Se nou. Hi baby. Al nan chanm ou ok. Ou ka antre pou yon ti moman silteplè? Ou si Julie? M pa sou fè diskisyon la a non. Non cheri m bezwen w. Ebyen ok. Keke honey, m konnen m te fè yon gwo erè nan relasyon nou. Epi lè sa te pase mwen pa t ap panse. Ou konprann? Epòk sa ou pa t ap travay, nou te gen pwoblèm finans. Apre, tout bagay sa yo te vin boulvèse lespri m. Men Julie my love, mwen te fè tout sa k depan de mwen pou m pa t rann ou mal alèz. Alò, m konnen se ou sèl pitit manman w gen, men ou pa t sipoze rejte m tankou yon chen konsa mezanmi. Ou konnen kòman manman w mete relasyon nou tèt anba depi lè l sot ann Ayiti a. M fè espre pou m wè kote kè w te ye, m ba w yon chwa. Relasyon nou oubyen voye manman w tounen ann Ayiti. Ou te chwazi kite m ale epi se te nan menm moman m pa t gen travay la. Ou imilye m devan tout moun kòmsi ou fè m parèt se mwen ki te bèt nwa. Keke cheri, m dezole de sa k pase an. Apre sa fin pase, franchman m ka di w, m peye sa chè. Apre sa m panse se te jwe w t ap jwe. 6 mwa pase, 1 an rive, mwen wè se pa jwèt ankò. M konnen sa m te fè an, li pa t sipoze rive. Li rive deja, pa gen anyen m ka fè de sa. Yon bagay ke m konnen, I miss my baby. My big daddy. I miss my big daddy. I want you to come home and take care of mommy's needs. Vrèman. Men poukisa lè m te di w Juliana se pi bèl kado ou te ban mwen, ou te di m se ri ou t ap ri m. Ou ka esplike m sa? Keke fè respè w tande, ou konnen nan lavi m se yon sèl nèg ki jwe nan chat la, non li se Keke. Waw. Epi se li menm ki te ouvè tou an, se li menm k ap ladann nan tout lavi m. Hey, ou vle m al montre w nouvo mouvman ke m aprann nan entènèt la? Kote manman w? Tann dat m voye ti anmèdan an bak al Ayiti. Come on baby. I miss you.